mesye. Shit. Kèt. Malere se yon pwoblèm vre mesye. Kèt. Bezwen yon nouvo fi la mesye. Men bon fi, sa m fè fi ankò mezanmi? Nenpòt de, m bezwen plis toujou. Kèt mesye. E fi a pa ret sann li vre non mesye. Pandan m poze m la, m ka jwenn li di pase la, l t ap fè m dibyen anpil. M pa gen rad mesye, sa pa bon. M pa gen yon bout rad mesye, m dèyè kèt mesye. Se lavi, se yon misyon ki mwen pran misyon an. E kote m kanpe la, fò m fè yon ledi kanmenm la, fò m fè yon ledi. Wi, wi, bèl timoun, shit. Salut, bèl timoun. Bonsoir. Bon, kijan nou ye? Nou anfòm, e ou menm? Bèl timoun, dakò, poukisa w ap mache pou kò nou konsa? Bon, mèsi paske w di mwen sa. Nou fè pa vòlè nou? Non, non. Oh, m pa panse nou mache pou kont nou, men pèsonn konn si bèl timoun pa akonpanye nou. Non, nou pa bezwen moun akonpanye nou, men nou mari e sè nou ye, n ap mache ansanm. Oh, m ta renmen, m ta renmen nan mitan nou. Se kote nou prale la? Nou pa prale twò lwen, non, nou prale. Ebyen, se fè n ap mache a pye bèl timoun tankou nou, sa pase. Oh, Bondye ban nou de pye pou n mache wi, mesye. Non, m pa renmen pousyè ap bat nou, e solèy ap bat nou. M ta renmen al depoze n kote nou prale a. Non, nou pa bezwen fè tout sakrifis sa. Bon, pa janm gen machin pou nou piti. Bon, m pa gen machin pou mwen non, paske machin y ap ranje l. E men m ta ka rele yon patnè m. Tande byen, m ta ka rele yon patnè m pou al depoze nou. Non, pa bezwen tout sakrifis sa, mèsi anpil. M pa konn si ta ban m nimewo telefòn nou, fè m ka mennen nou sòti, m ka bay. Bon, m pa menm gen rad menm. Bon, pwoblèm rad la, sa jalouzi pou kontre avè m. Paske lè m ka pèse pa sòti. Ou wè la, Ou serye? Gen nenpòt 4 chòk. Ou konprann? Paske pwoblèm rad la rezoud. Ou wè pou pwochèn fwa wè m avèk sè w la, m ap vin dèyè nou, epi pou n ap fè shopping, pou n ap fè chwa fè sa n vle a. Ebyen ok, dakò. Non, mete mwen avèk mwen, mwen Ebyen ok. Men ni. Ok. Ki non an? Tracy. Dakò. Ok, dakò. Ebyen pwochèn fwa. Ok. Ok. Gad mesye, peyi sa kraze. Ti respè jan fè de medam la, ou wè pi gran sè a la menm, bon m renmen l tou. Ou wè pi gran, m ap pran yo tou de. Tande m gen chòk. Bon rad sa m genyen pa pou mwen. Epi m da, mesye o, mesye, pou m di w pandan gentan kontan m gen tout dan m gen 4 chòk, m gen machin nan mezon. Mesye o, pòdyab mwen mesye. Chè, fò m ale tande papa. Bon, m pral bon, patnè sa m pral rele la, bon, m wont pou li deja. M pa ba l pawòl kanmenm, m pral rele l kanmenm, Romeo. M ale. Romeo, lage la frè m. Zanmi pa m, sa k ap fèt la? A m pa janm wè w menn. Monchè, ou konnen papa, nou la, nou la menn, n ap met may. M gen mwa m pa kwaze w frè. A ou konnen papa, le Dye ban m tan bòs, ou konprann m te di w la menn. Toujou konsa menn. Men sa k ap fèt menn, lakay m ta prale la papa. Se vre? A monchè, yo, ban m di w bagay patnè m, ou kwaze avèk de lady la menn. Gen yon ti kout, gen yon pi wo. Pi wo a m renmen l tou. Ou pa pase pa yon li. Sa w konnen m di w, m te gen 4 chòk. 4 chòk? Jan w ap gade m nan la, m te gen 4 chòk wi, yo kwè, m di m gen Mwen poze w yon kesyon, mwen poze w yon kesyon. Ou di medam sa yo gen 4 chòk la, yo kwè w menm? Oh, yo kouri ban m nimewo rapid. Lòt ti ap di lòt la, gade, lòt ti ap di konsa, ey, ey, ann ale, ann ale, Yo, ki tè pou di yon moun gen 4 chòk, papa? Bon, m ap pran gran sè a. An palan de sa menm, ki rad mwen yo menm? Ap fè sa monchè. Yo, ou wè rad sa w te prete m nan? Lòt jou m sòti avèk li tou de jou la. Li di mwen tèlman rad sa sou mwen, m oblije fè yon lòt sòti avè l ankò. Kounya m pa ka ba w li, m pa ka mete l pou l blaze. Fwa pou li prete m yon lòt mayo, yon jeans. Yon lòt ankò? Men yon boksè fò wi. Paske lòt jou boksè m mete a. Wa menm mande m prete bwòs dan m tou monchè. Fi a pa renmen m li kite m. Yo, m pa ba w manti papa. Kòm se nèg pa m ou ye men, m p ap ka prete w, m p ap ka prete w rad ou men m p ap ka prete w boksè m menm. Yo, ou te di m gen de sè ki te gen pou vini men, yo vin deja men, m ta renmen rekonèt sè w yo menm. Ah, yo vini deja papa. De tout fason menm m ap kite ba yo lakay la pou ou men si toutfwa ou pa jwenn mwen, se Nan men sè m yo. Sè w vini men, kilè w vin la menm? Ah, semèn pase yo vini la wi menn. Se jan m te renmen rekonèt sè w yo menm. Ah, ou konnen, w ap. Eh, pa konnen non menn. Mesye, si w te ka jere m papa. Ah, bon, ou konnen menn. Fò m ba yo pawòl la patnè. Ou konnen sa yo renmen. Enben, pa cho non, frè m. Amen. N ap pale. Amen, ok. Yes. Trankil wi baz. Ou menm tou. Woy. Oh, kòman nou ye a? Poze nou la? Ou toujou nan lari ou menm, kòman ou di konsa? Ah, ou konnen, yon bagay konsa li ye. Sa n fè menm, nou pa kite anyen anndan? Ou toujou manje pou stab la wi. Ah, pa menm gen ji menm depi ou wè sa. Fò wa pandye an. la. Ban m di w al tcheke je a Jason. Non, sa yo prese, sa pou yo antre, w al mande nou kòman nou ye menm, sa n regle. Ah bon, bon, m ap retounen. A pa de sa, m gen yon zanmi m la k ap vin tcheke yon rad nan men m la, wi. E, w ap wè nan klozèt la, w ap wè yon jeans avèk yon mayo, w a ba li pou mwen. Lè misye vini la. Kisa manmi te di w? Li pa di w pa prete moun rad? Ah bon? An te di m piga m prete moun rad, men de tout fason nèg la se zanmi m li ye. Fòk fò janm prete l kanmenm. Oh, manmi palo. Mwen prete misye, ou konnen moun nan plede nou, ap plede nou maten, midi, swa. Ou oblije ba li kounye a la pati e move zanmi. Si manmi te la, ou pa t ap ka, ou pa t ap ka di pawòl sa. De tout fason, n ap. Antouka, mwen m pa konn m ap prete rad. Kòm m ap tann tèt chat k ap vin dèyè rad la, m ap swiv. M ta renmen wè nèg M ta renmen wè. Prete rad nan men frè m. Ebyen ok freo. Dakò. Hey, pitit. N pale fo pati. M ta renmen wè nèg sa ki prete rad nan men frè w la wi. Ah, m pa sa bak. E mwen met kat chòk anba tèt li la. Wi, wè nan lavi sa, gen moun ki gen gen. Gade se pwazon mesye talè a la, kat chòk, kat chòk. Mezanmi, ti malè nou an p ap ka pran. Non, mwen m prale, m ap pran, m pran toule kat chòk, m pran toule kat nèt. Anplis m ap pran rad. Kòman fè w ap pran toule kat? Kòman sa m ap pran rad la? Se pou e nou tout wi, l ap mennen al nan chòk la. Ah, men ok, Darline, se pa rive jiske la. Ebyen, freo, mwen wè avè w t ap pale. Oh, oh. Sa w t ap fè jalouzi a? Non, m t ap fè. Ou pi cho menm, ou la, ou prale, mwen ale, mwen ale, mwen ale. Wè jan mesye a t ap gade. Antouka, madanm, mwen m di w sa, mwen se mesye a mwen m ap tann pou ki rele la, pou mwen m la, mwen wè l poko janm rele toujou. Ou pral fè mal. Yon bòs pa yon jwèt non. E poutan m pa menm di freo bagay la menm. Non, oh, m poko ap di freo sa, m di freo sa aprè. Antouka, pye pa lave misye. Ti tèt la depi anlè cheri. Antouka, epi tou vye chen k ap vin dèyè rad la, fò m wè l. Fò m wè l. Fò m Menm nan dòmi rele m sista. M ap rele w, m ap rele w ka vye chen an. Kò nèg mesye, kò nèg la, oh. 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 Salut. Kòman w fè konn la? Oh, oh, mwen se big patnè m wi, sa k pase? E nou se Romeo a? Wi, e nou menm, wi. Oh, byen kontan menn. Sa k pase menm? E m lakay mwen la. Ah, Romeo e zanmi w? Wi, big patnè m wi. E se ou k ap vin chèche rad lan? Oh, mande Bondye padon pou sa w di a. Mande rad pou kisa? E sa m ap di w, kòm m di w gen kachòt, m pa kwè w te ka mande. Oh, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Mande Bondye padon pou sa w di a, cheri. Gade, oh, pou se mwen k abiye Romeo, ou a di mwen k abiye Romeo. E ka isi a mwen k ede Romeo peye l wi. Ah, wi, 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 ok, ou mèt ale, ou mèt alèz, ou va m ale. Alèz, bon, pa t pèdi two. E misye abitye depi pou kè sa m ap mennen l nan chòp la, m ba l yon malèt rad, li vann li pou l fimen. E misye ka fè bagay sa yo. E m p ap tèlman rete non, m p ap tèlman rete non, men kot sa w la, ban m salye sèlman. Ok, bon, m ap rele sista pou m rele Tracy! Tracy! Wi. Men bòs sa wi. Epi lè Oh, la belle. M anfòm, e ou? Bon, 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 anfòm, wi. Mezanmi, a pa ti zòn lakay mwen la, wi. M pa t konnen ou te gentan konn talan deja. Bon, bon, oh, mwen panse li pa tèlman te ka isi a mèt ou, se mwen peyi kay la. Oh, frè, ou pa janm di m bagay. Oh, se pa sa? Non, mwen menm, mwen fèk vini, bon, mwen swiv sa. Paske mwen, misye konnen, se konnen, se lè m te bon sou biwo. Ou konprann? Sa vle di ke, ou konnen, m te fè yon pase pou m te wè misye la, men m pa ka rete non. Èske misye fè lwen? Non, l pa fè lwen, sa. M pa ka rete, m pa ka rete tèlman. Nou pa ka rete pou sa. Sa gen la menm? Oh, sa gen la? A ka, oh, frè m, sa k ap fèt la? A pa nou menm. Bro, ou konnen m sezi wè, m sezi wè, m lakay mwen ye la. Se sa, wi, m sezi bagay konsa. Sa vle pa m rete non. Non, sa pa ta fè bagay. Oh, e misye k ap prete rad la pou ou? Wi, se misye k ap prete rad la. Non, non, men se yon bòs li ye, wi. Kòman sa, sa k pase? Oh, mesye a gen kat chòk li t mennen nan chòp avan midi a, ou pa wè l bay mari fanm mesye a? Sa w di m la? E li menm, wi, li di sa se yon. Yo se pou serye men nou te vin prete rad la nan men. Mesye, yo se pa bèl fanm kounye a. Kòman sa fè la menm? Mwen frè mesye, li pa sa non. Aprè li te di konsa l ap mennen nou nan chòp. Ou di ou peye kay pou mwen menm, sa foto sa menm? Sa sou ap kiyès li ye menm? Yo, retire sa sou ap pou mwen tanpri silvouplè. Misye ap di konsa ke se pou mwen. Oh, konsa menm. Yo, m pa t janm panse sa pou ou. Ou prete m kay, ou prete m sesi, ou prete m sela. Oh, li pran 10 000 dola, freo. 10 000 dola. Wi, retire. Blofè. Yo, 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 yo.